Ou ka fè yon ti bak pou fè yon ti vire pou li ankò, silvouplè? Ban nou yon ti viraj tou piti. Pa fè l anpil non, tou piti, annik fè yon ti viraj. Ok. Èske pa gen yon flannè anba live lan ki enterese? Wi, se Faya. Mwen gen 30 ans. Mwen genyen 6, 7 mwa depi mwen selibatè. M bezwen yon moun ki ap viv lòt peyi men m pa bezwen de Ayiti avèk Sendomeng. Kote w bezwen menm ma chérie? Fò pale dirèk avè nou, yon moun serye nou ye isi an la, n ap konprann. Non, sa vle di ke m pa, depi m di tankou lòt peyi yo, m pa gen pwoblèm, men tankou Sendomeng avèk Ayiti, m pa vle. Tankou lòt peyi yo, m pa gen pwoblèm. E ou pa bezwen nèg Sendomeng, ou pa bezwen nèg Ayiti. Bon bagay. Non. E ou pa gen timoun? Wi, mwen gen timoun. Konbyen timoun ou genyen? Mwen gen 3 timoun. Gen 3 timoun? Wi. Ok. E kote w soti nan Ayiti an? Mwen soti Pòtoprens.